Talè, sa w gen la? Fyèv jòn m santi. Fyèv jòn. Fyèv jòn? An, la pou la m antre anndan mèdè dlo pou w ka benyen, kounye a w gentan ap tankou se yon gwo bal bourik ou gen fyèv jòn. Wi cheri. Ah ok, antouka cheri m konprann. Kòm ou gen fyèv jòn, ou wè m pote dlo, m pote savon, m pote sèvyèt, ay benyen pou fyèv la ka ale, ou konprann? Oh, cheri ou vle m mouri? On fyèv jòn m di w m gen, fyèv sa pa mèt ak dlo non. Kòman fyèv pa mèt ak dlo m vle w mouri la? Bon cheri m di w m gen fyèv jòn w ap di m ay benyen. Se benyen menm m di w pou ay benyen wi. Ey. Epi cheri sa se gaspiye lavi sa ye wi. M pa konprann, kòman gaspiye lavi a? M di w m gon fyèv jòn anplis kò m pa sal. M ay benyen avèk dlo sal la. Se gaspiye lavi sa ye. Sa yon bokit lavi ou pral gaspiye la wi. Ou pa tande yo di w dlo se lavi ye? Kò pa sal, dlo se lavi, gaspiye lavi. James ban m di w. Ou gen 3 jou depi w pa benyen. Kounye a w ap vin di m konsa sa se gaspiye lavi ou p ap benyen. M 3 jou m pa benyen, 3 jou kò m pa sal tou non cheri. Kòman kò w pa sal la? Kot m ale pou kò m sal? M fè 3 jou la lapli ap tonbe, se ay sot sou kabann nan vin sou chèz la. M pa soti nan lari pou di m ta jwenn pousyè. E anplis lapli ap tonbe, pa gen pousyè nan lari a. Kote kò m sal sa? Ah bon? Ah pou benyen ou oblije soti pou pran pousyè pou kò sal pou benyen? Men wi cheri, pou m benyen fò kò m sal. M pa timoun piti, m pa woule nan tè. Ou pa konnen ijyèn nan mande chak jou pou benyen? Wi sa se nan dèyè ijyèn. Epi benyen pa fè moun al nan syèl non. Ki lè nou panse benyen fè moun al nan. Ou pa menm wont menm gade mwen menm ki fi wi chak jou m leve m benyen. Ebyen a se ou e moun benyen ou ye kote m ka swiv ou. Gade James, m pa nan pale anpil ansanm avè w la degaje w pran dlo a bon m pou w al benyen. Men cheri se anba plat pye w tande. M di w m gen fyèv jòn m pa ka benyen ou kole la yon sèl ay benyen. Tonnè! Ki bay fyèv jòn sa? Ou gen fyèv jòn lap fini lè lap fini je w pa jòn. Sa fè sa. Ebyen fyèv la poko rive nan je m. Sa w pa konprann mwen. Ebyen pou fyèv la pa rive nan je w, pran dlo a pou w benyen. Cheri m di w kò m pa sal anplis m gen fyèv jòn m pap ka benyen. James, ou wè si w pa benyen, w ap ret dòmi sou galeri a. Ou pap rantre anndan. Dayè gentan fè sizè la la bay fè nwa. Degaje w fè dlo a jwenn avèk kò w pou mwen tanpri silvouplè. Men cheri ki jan de madanm ou ye? Ou pa konn lè mari w malad? Ki malad w ap pale m la? Di m fè rapid, fè rapid, fè rapid pou pou benyen ban m. Ou pa janm fè dlo touche ak kò w kounye a w ap vin di m konsa oh ou malad. Ok. E touche ou bezwen dlo touche ak kò an? Ou tande. Ok. Moun nan la depi 3 jou, li pa janm bwè yon ti gout dlo sou li, li pap benyen, kounye a l ap vin pale tout kalite koze ki gen nan peyi a. Dlo a dlo. Bon, ou lè pa t bezwen rele w te gason, non. Oh! Kò m touche ak dlo.